avèk manman w. Donk, ou menm avèk manman w, donk ou te lopital la, e, men èske se devan manman w mouri oubyen? No, se pa devan manman m mouri. So, nan maten, vandredi maten, mwen rele, paske chak maten m toujou ap rele pou m mande dòktè kisa ki te pase pandan nwit lan. Menm vandredi maten an, m kwè nan 9 è, nan 10 è, m te soti nan bank lan, m t ap rele dòktè a. Dòktè a di nan sware, li sispann bay souf. Dòktè di nan sware li sispann bay souf. Sa vle di, jedi swa, manman m sispann bay souf. Sa vle di yo mete l, machin nan ki t ap, li menm avèk machin nan te ap bay souf ansanm. Men jedi swa, li sispann bay souf, kounye a se machin nan k ap bay souf pou li. So nan jedi swa, sè Rose sispann bay souf. Sa vle di yo mete l nan yon vantilatè ki pou ede l, ki pou ede souf. Non, yo te mete l pou tout semèn nan, paske li t ap boost li. Men jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l. Jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l, donk yo oblije mete l nan yon vantilatè pou ke ede l bay souf. Donk, li mouri vandredi, pa vre? Vandredi a 3 zè, m t ap loure, ou konnen m t ap chante bay Bondye glwa avèk Samuel Robis. M wè dòktè a ap rele m, m gentan desann volim nan. Lè dòktè a rele mwen, jan l ap pale a, tankou se yon bad news li ban m. Kounye a m kanpe dwat. Dòktè a di, "Unfortunately, your mom has passed away." Mezanmi, lè dòktè a di m news sa, m rele yon kout anmwey nan kay la, m pa ka sipòte paske se manman m. Like, m pa t janm espere manman m t ap ale konsa. Never. Ou pa t janm panse ke manman w t ap prale konsa. Donk, sa vle di ke manman w, pa egzanp, depi w leve ou nan men manman w. Depi w leve ou nan men manman w. Donk, sa vle di ou veki, m ta kapab di, manman w se li menm ki te toujou la pou ou. Tout bagay pou mwen. Toujou la pou ou. Donk, sa vle di sanble ke se yon pitit ke manman w renmen anpil. Yeah. Renmen anpil. E mwen konprann sa, mwen konprann sa, e m reyalize, m konprann nan ki soufrans, m konprann nan ki pwoblèm, ebyen, aktyèlman, kòman ou ye. Donk, m santi sa. Donk, ban m pale avèk Sherwin, Tracy, Tracy fè yon ti retire, m konnen bagay yo, men kanmenm, fè yon ti apwoche, se clean, se pwòp. Tracy, how old are you now? Kounye a, I'm 16. M pral 17 an genyen nan 12 jou. Ou pral gen 17 an nan 12 jou. Yeah. Kounye a, ou gen 16 an. Ou se dezyèm pitit fi? Yes. Ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk, sa pa vle di ou menm ki dezyèm pitit, men ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk, Tracy, donk, pandan manman w te lopital la, ou te al wè li? Non, yo pa t kite m antre. Yo pa t kite w antre. Yeah, jan Sherwin di, paske kowonaviris pran peyi an. Fò w ti pale pi fò. Paske kowonaviris pran peyi an, doktè yo stop mwen devan pòt lan, epi yo di, oh, sèl yon moun ka vin wè l, epi moun nan bezwen 18 an or plis. Ok, moun nan bezwen 18 an pou plis. Yes. Sa vle di pandan manman w te malad la, ou pa t gen chans al wè l. M pa t gen chans al wè l. Ou pa t gen chans al wè l. Donk, jiskaske l vin mouri, pa vre? Menm lè li fin mouri, m poko menm wè l, non. Ou poko menm wè l? Bon. Ou konnen, ke Bondye ba ou fòs, ke Bondye ede ou. Donk, ou genyen 16 an. What about you, Tracy? Rosny. Rosny 15. Ok. You'll be 16 in September. Donk, medam, mwen konnen nou la, jodi a, pou nou sètènman vin pale, ebyen, e kisa k ap fèt, paske manman nou mouri, e mwen menm, m pa kache di nou sa, m te gen yon trè bòn eksperyans avèk Sè Rose, yon sèvant de Dye, non sèlman a Miami, a New York, kote ke nou te reyalize, donk, kèk konsè ansanm, nou chante nan plizyè konsè ansanm. Donk, mwen menm, m pa kache di nou sa, e sa frape m, lanmò Sè Rose, li frape m. Men, gon reyalite, gon reyalite, e Sè Rose mouri, kèlkeswa sa k ap pale, sa k ap di, donk, m di nou sa mwen menm, m pa vin fè bòz, m pa vin pale pawòl mwen pa konnen, m pa vin rantre nan koze ke m pa konnen. Men sa sèlman m konnen, Sè Rose mouri, beside everything, kriye, rele, pale, fòk Sè Rose antere. Ok? Kèlkeswa jan l ye a, fòk Sè Rose antere. Gen 3 pitit Sè Rose ki avèk nou, ou menm sou kèlkeswa rezo ke w ye, pataje live la pou nou. N ap pale a 3 pitit Sè Rose ki la a, ebyen, kòman, kisa k dwe fèt, ebyen, pou ke Sè Rose antere. Donk, sa se kounya la a, Sè Rose nan mòg. Ki preparasyon nou fè deja? Èske nou gen yon dat ke Sè Rose ap genyen pou l antere? Wi, antèman an ap fèt le 29 out. Ok. Sa vle di nan 2 semèn. Ok. E Sherwin di nou ke antèman ap fèt le 29 out. 29 out, se dat ke antèman Sè Rose Georges ap fèt. Ki kote l ap fèt? L ap fèt kot pastè Carole la. L ap fèt nan lokal kote legliz Batis Filadèlfi te ye nan Orlando. M panse se 800 North Pine Hills Road. Se la l ap fèt le 29 out. Pataje live la pou nou. Donk, antèman ap fèt, men kounya la, si pou antèman fèt, e nou di dat la ap fèt, dat la pou antèman fèt. Men èske nou gen mwayen pou nou fè antèman? Non. Bon. Bon, pa bliye mwen di w, mwen se yon sèvitè de Dye, travay mwen se fè travay Bondye. Ok, Sherwin di nou ke antèman planifye pou le 29, men ta sanble ekonomikman palan, yo poko prè pou li. Yo poko prè, y anonse y ap fè antèman le 29, men yo poko prè pou li. Alò, men sa m vle di tout moun k ap swiv mwen la. Pastè Renaud, radyo tele Kanaran, Prière du matin. Sa m ap fè la, se yon entèvyou avèk pitit Sè Rose, les trois filles de la sœur Rose. Si gon bagay ke y ap mande nou pou ke nou ede yo, mwen la sèlman paske mwen genyen rezo a, mwen gen ministè a nan Orlando, ebyen yo pase pa mwen menm. Men, mwen pa genyen anyen, absoliman anyen pou ke mwen wè avèk sa. Mwen sèlman bay sèvis mwen kòm yon sèvitè de Dye. Mwen swete tout moun ki pral tande l e konprann sa m ap di la. Dakò? Pou nou pa pran li nan yon lòt sans. Ok? Mèsi. Donk, etandone ke m konnen e fòk antèman fèt, ou di ke nou pa gen mwayen, men èske nou set up yon fason si yon moun ta vle ede nou pou yo ede nou? Si yon moun ta vle ede nou, nou gen yon GoFundMe, l ap sou Facebook. Si yon moun ta vle mete patisipasyon yo, nou gen yon GoFundMe, m kwè y ap mete link lan pou nou. Ok. Ou gen, nou gen yon GoFundMe e ke n ap mete e sou Facebook la. E ki telefòn nou vle mete, telefòn pou nou mete anba li? Non, nou pa bezwen telefòn, m pa kwè sa. M ap met sèlman copy link lan pou nou. Ann copy link lan, epi answit nou kite mizik lan jwe, tann bon segonn. Sa te. Trè enpòtan, mwen konnen anpil nan nou, ebyen, ki nan mond evanjelik la, nou afekte pa la mort de la sœur Rose Georges. Li fè nou mal anpil, li frape nou anpil, e sa vrèman frape nou. Gen anpil zanmi, e pandan semèn nan, ebyen, ki pale anpil e de la mort sè Rose. Mwen konprann sa, li afekte nou anpil, men malgre ke li afekte nou, nou konnen fòk sè Rose antere. Sè Rose se youn nan moun ki fè moun kontan toupatou. Toupatou kote l pase nan Bahamas, m byen kwè tou sè Rose te pase yon tan nan Bahamas. E pa vre? Se pa vre sa m di a nan Bahamas? Your mom was in the Bahamas? Hein? Ok. E sè Rose te pase yon tan nan Bahamas. Donk li gen yon pakèt fanatik nan Bahamas, nan Kanada, e nan Guyane yo, e m ta kapab di sa, Ozanti, sè Rose chaje moun. Ebyen, e nou tout nou konnen gen anpil pastè, anpil pastè, ebyen, k ap, e ki nan mond evanjelik la, Sè Rose te konn al chante pou yo. E chak ane, lè yo fè konsè, Sè Rose te konn la. E ou konprann, nan Boston, nan New York, e nan Philadelphie, nan New Jersey, nan Spring Valley, nan Fort Peace, nan Naples, nan Miami, nan Port Saint Lucie, nan Fort Lauderdale.